bonswa, kòman nou ye? E sa pral depan de lè n ap gade ti videyo sa. Byenveni sou chanèl Hit Lakay Hit la. Si ou menm ou fenk vini, ou wè intro sa, pa bliye, pa di se sèl sou chanèl Black Motion an, se non an ki chanje. Se sou chanèl Hit Lakay Hit ou ye. Depi w sou chanèl Hit Lakay Hit, ou tou mèt di ke ou sou chanèl Black Motion. Jodi a la mwen pote yon bòn nouvèl pou nou, men avan ke, kite m di nou, mwen vin mande nou yon gran eskiz, se pa fòt mwen. Pou moun ki te wè ke nou te anonse anpil de pwojè ke nou pa lage, se pa fòt nou, e anplis nou tande anpil bagay k ap fè aktyalite nan mond lan, jounen jodi a ke gen anpil bagay ki rive stop, ki pa ka mache. Epi kite m di nou, pwojè ke nou te lage yo, nou te gen Aksyon Sekrètman, nou te gen Zanmi Kriminèl, so nou pa lage yo. Nou te gen dezyèm sezon, Konfyans nan Bondye, nou pa lage yo. Mezanmi, eskize nou anpil, eskize nou anpil. Anplis ke nou te anonse pwojè sa yo, nou pa t lage yo. Ok, e p ap gen pwojè nan mwa sa yo menm. Ata janvye, si Dye vle. Mwa janvye, m panse ke pral gen bagay. Men tout ti mwa sa yo k ap rive a, k ap kòmanse nan menm mwa out sa, ata septanm, ok, n ap lage videyo Fanny. Nou ka kòmanse pwojè a apati de desanm, si Dye vle, osinon janvye. Ok, n ap gen videyo Fanny nan tout mwa sa yo k ap vini la, nan tout mwa sa yo. Men depi nou rive janvye, bim! Feyton san kanpe. Pou moun ki te dakò patisipe lè nou te anonse pwojè yo, ki moun ki te gentan ban nou nimewo, ban nou non, adrès kote yo abite. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, nou pa bezwen dekouraje, nou pa bezwen panse lòt move bagay. Pa di ke se ka nou pa ka, paske nou ka. Se ki fè ke nou anonse pwojè yo. Pa di se ke nou pa, se lòt bagay, pa panse. Jis panse avèk sa k ap pase nan mond lan ki bare nou, pwoblèm ki bare nou. Jis panse a sa, mwen ma santi m kontan. Mezanmi, pa dekouraje. Pwojè yo p ap kanpe, pwojè yo deja la, yo p ap retire ankò. Se jis ke nou bezwen tan e nou bezwen jou, nou bezwen espesyal pou nou ka kòmanse vin ak pwojè yo pou nou. Nou pa ka pa atake vye imaj pote ban nou paske nou pral gen kritik. Se pou nou poze san nou, pou nou fè yon bagay pou nou pote pou ou. Men avan sa, eskize m anpil, eskize m anpil pou pwojè ke nou te anonse nan mwa sa yo ki pa soti an. Se pa fòt nou, se pa fòt nou. Moun ki te gentan ban nou non yo, ki te gentan ekri m, ki te mande m enfòmasyon mwen te ban nou yo, mezanmi, pa dekouraje. Toujou ekri m epi m ap ban nou plis enfòmasyon, plis bagay. Pa bliye, nou bezwen 5 fi, 5 gason. Epi, depi nou fin jwenn moun sa yo, nou pa bezwen pyès moun ankò. Apati de premye janvye, videyo ap kòmanse lage. Remake jou sa, apati de premye janvye, videyo ap kòmanse lage. E pa videyo ankò non, feyton yo. N pa dekouraje, premye janvye, al tann pou n al gade epizòd yo. Nan mwa sa yo la, n ap kòmanse apati de semèn sa k ap vini la. Nou pral jwenn videyo Fanny san kanpe. E m ap tou di nou sa ankò, nou p ap jwenn videyo tutoriel sou chanèl sa ankò. Apati de jodi a, mwen ret kwè p ap gen videyo tutoriel sou chanèl sa. Nou pral jwenn videyo tutoriel yo sou Black Motion. Sou chanèl YouTube Black Motion an, n ap jis moute sou YouTube, nou make Black Motion Tutoriel, epi n ap jwenn tout videyo m yo. M ap mande pou nou gade ti videyo yo jiska lafen, pou nou like yo, pou nou ka ban m plis sipò, plis èd nou ta dwe ban mwen. Mèsi dèske w pran tan w pou t ap gade ti videyo sa. Pa bliye m mande nou yon gran eskiz, m panse ke nou va padone nou. Ok? Mèsi dèske w te pran tan w pou te gade ti videyo sa. E pa bliye like li, epi pataje l fè plis moun ka wè l. Pou ki rezon epizòd yo pa soti? Pou moun ki potko te jwenn nimewo telefòn mwen pou yo ka ekri m pou plis enfòmasyon de epizòd yo ki pral soti a nan mwa janvye an, m ap kite nimewo sa pou nou ka ekri m sou li ki se 829 805 50 33. Si nou pa gen WhatsApp, e swadizan ke nou gen yon mobil nan men nou pa gen WhatsApp, so m panse ke pa tout moun ki gen WhatsApp ki itilize l tou, nou ka rele m nan 829 743 26 13. Se nimewo sa nou ka rele m sou apèl, si ke nou ekri m sou WhatsApp, nou wè nou pa jwenn mwen. Tanpri, fè sa pou mwen, fè sa pou mwen, nou p ap pèdi l, paske se travay n ap travay. Nou p ap kite w soufri apati de semèn sa yo, jiska rive mwa janvye pou nou ka jwenn feyton yo, men ou menm tou, sa w ap fè pou nou, w ap pataje videyo nou yo, fè plis moun ka wè l, se fason pou nou ka travay plis pou ou, pou nou pote bon nouvèl pou ou. Pa bliye moun tutoriel mwen yo, fanatik tutoriel mwen yo, mwen di nou ke nou p ap jwenn videyo tutoriel sou chanèl sa ankò. Nou prale sou Black Motion an epi n ap jwenn tout tutoriel yo ke m pral lage a. Ale nan link ki nan deskripsyon an la, n ap jwenn e Black Motion an, chanèl YouTube Black Motion an pou nou ka al sipòte m ladan l. Mèsi, mèsi. Bye bye tout moun. M ale, n ap wè nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa, ki se Hit Lakay Hit. Si w bliye non m, ou ka rele m Black. Ayy!